Avèk kiyès nou ye la a? LVS Prod. LVS? Yeah. E nèg ki kote w ye frè m? Lazil toutan. Gade, jodi a la, nèg Lazil anvayi show a. Pataje, pataje, pataje! LVS, e prensip show a ou konn sa l ye deja, ou gen bagay sou ou, ou vin nan challenge de Badake. Premye prensip show a se pase devan kamera, kale drip ou. Kamera pran tout sa k sou ou nèt, vire, vire, pou yo wè bagay sou ou. Gen bagay, gen bagay, ouvè kò w. Ok, ok, LVS, e èske w ka di men, yo, se tèlman gen bagay sou li, m pa konn kote pou m kòmanse. Yo, ann kòmanse, sa yon kagoul men, m pa konnen. Kòman w lage nan kagoul sa frè m? Monchè, 70 dola. Ameriken. Ameriken. Men bagay, men bagay, gade, pataje, pataje, pataje. Ann vanse. E LVS, n ap pase nan chèn nan avèk goumèt lan an menm tan. De goumèt. Pa vre? Ok, konbyen w lage an tou? 600 dola. 600 dola ameriken. Gen koze, ann ale. Peze li vin non, peze. E nou wè w gon djakèt sou ou, ki mak djakèt sa? Louis Vuitton. Louis Vuitton. Konbyen w lage nan djakèt sa LVS? 150 dola. 150 dola ameriken. Gade, gade, gade. Pataje! Pataje. Nèg Lazil k ap fè koze. Ann vanse. LVS. E mayo sa k sou ou a menn, k anba djakèt la, m renmen l wi menn. Konbyen w lage ladan l? Sa 30 dola. 30 dola ameriken. Bon bagay. Ann pase nan ti valiz lan menn. Monchè, sa yon kado l ye. Yon kado. Depi se kado, n ap pase. E nou wè ou gen sentiwon nan senti w wi frè m. Sa konbyen w lage nan Gucci sa frè m? 175 dola. 175 dola ameriken. Yo pral koupe nou LVS. Ok, ok. Ann vanse. Nou wè ke ou gen yon trè bèl pantalon sou ou menn. Konbyen w lage nan pantalon sa? Monchè, sa 100 a 120 dola. Ameriken. Yeah, ki mak pantalon sa frè m? Monchè, li pa gen mak. Ok, ok, ann vanse. Ann pase nan tenis lan non frè m. Konbyen w lage nan tenis lan? Louis Vuitton. Louis Vuitton. Èske l orijinal? L orijinal? Ou mèt manyen monchè. Non, fò m manyen. Bon bagay. Ok, ti sèkèy pran bagay, pran bagay. Konbyen w lage nan tenis lan frè m? Li a 600 dola. 600 dola ameriken. 600 dola ameriken. Yeah, yeah. Valide cheri. Ann vanse. Gade, misye kraze show a la nèt jodi a la. Gade, fò m pran souf mwen pou m fè show a. Ann vanse. E nou wè gon bag nan dwèt ou. Bag lan konbyen w lage ladan l menn? Kado nèt. Bon bagay. LVS, LVS, mont lan konbyen w lage ladan l? 25 dola. 25 dola ameriken. Ann vanse. Nou wè w gon trè bèl linèt nan je w. Konbyen w lage ladan l? Kado toujou. Kado. Ok, bon bagay. LVS, nou pran tout bagay sou ou wi menn. Nou pran tout bagay wi. Boksè a, boksè a. Monchè, 25 dola. 25 dola ameriken. Gade, ou wè apre show sa, nou tou kanpe show a. Nou tou kanpe l. Ok, nou pa pran chicha non, nou pa pran, nou pa pran. Bon bagay. Ok, avan nou ba w rezilta LVS, paske ou dwe fè pou pi piti 10 000 goud nan show a pou valide. Ok, trè senp. Avan nou ba w rezilta, w ap tounen pase devan kamera, w ap kale djoup ou ankò pou nou wè si n pa bliye yon bagay. Divin Love, èske LVS valide nan show a jodi a? Ok, ok. Ouvè kò w. Rèd, rèd, ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w. N ap retounen, n ap retounen. Avanse la. LVS Prod, jodi an la, Black, misye abiye pou 1775 dola ameriken. Oh! Talè, LVS abiye pou 1775 dola ameriken. Gade, pataje show a. Ou wè misye? Misye gade, misye voye moun Lazil anlè jodi a la. Frè m, e sa merite yon bravo man, paske w valide nan show a. Bon bagay. E nou gon dezyèm pati nan show a, m ap kite Liven Love kòmanse avè l. Dezyèm pati a, n ap poze w de ti kesyon. Misye ap poze w youn, m ap poze w youn. LVS, èske w kapab di m de peyi non yo kòmanse pa H? H, bon, m ka bay youn, m p ap fòse, m ka bay Ayiti. Ou ka bay Ayiti, ou p ap fòse pou lòt la. Ou ta eseye pou wè. Non, m kanpe la. Ou kanpe la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon bagay. E LVS, dezyèm kesyon an. E èske w ka di m ki pi gwo defo ex ou te genyen? Mwen tout ex mwen yo, defo yo e paske yo pa fè m konfyans. Oh! E defo yo. Ah, depi yo wè w, yo wè w sanble blofè tou wi. Gade, gade. Gad kagoul ou mete ou vin la nan match la. Bon bagay cheri. Sa vle di se pi gwo defo yo, yo pa fè w konfyans. Ok. Anben, voye yon mesaj pou yo non menn. E mwen ye. E ou l ye. Si nou pa fè m konfyans. Bon bagay menn. LVS menn. E nou kontan sa menn. Se yon plezi menn. Mèsi paske w ban nou love lan nan show a menn. M apresye sa menn. Moun Lazil, moun eklere. Ok. Bon bagay frè m.